Shit mesye. Manzè fè m rayi l menn, m rayi l menn. Pase avan yè li ban m bil krèm, li di m a tèt li lèd, li bezwen perik, li bezwen tout bagay menn pou m achte grèf met nan tèt li menn. Kounye a la, krèm pa sifi. M pa ka nan bagay sa menn. M pa ka nan bagay sa. Se pa pou mwen di, m pa pale pou kò m. Woodson, sa k gen la menn? Se ban m fon chita menn. Ou toujou ap bay menn, ou toujou ap parèt an dènye menn. Sa k pase menm? Tankou moun fou menn. Wè m pa pale pou kò m. Yo, baz lavi a k ap maltrete m konsa papa. M gon ti fanm la menn. Pa sèl ou non. M gon ti fanm la. Zanmi m, manzè ban m tout bil ki egziste. M di w menn, manzè di m konsa. Perik bay, menm perik li mande m, li mande m grèf baz. Li mande m bagay pou, kòman yo bay, akrilis. Lè m ap di w Ayisyèn, non selibatè a bon. Lè m ap di w sa, ou menm nou cho, nan fè fanm, fè fanm. Bon, mwen m bon selibatè a menm. Ou oblije frè. Nou fanm ban m yon ti bagay, m pa gen pwoblèm, m pran l. Men selibatè a bon wi. Desanm nan la wè, desanm nan la m ta pral pran bil nan bouda m. Yo, kòman w t ap santi w menn pou yon moun ap soufri devan w menn? Wè moun nan ap soufri menn, kijan w t ap santi w menn? Ah monchè, san w pa ka pa tresayi menn. Ah monchè, yo, m pa ka wè lè moun ap soufri ditou non menn, alevwa pou yon bèt menn. Yo, talè m ap pase anba la menn. Yo, tan m ap pase a menn. Yon manman poul ka nan yon soufrans la menn. L ap a yon tranchay menn, l ap tranche. Yo, bout tèt pitit la soti, bouda pa ka soti non menn. Tèlman santi l pa soufrans monchè. Yo, sa w di a, san m pa deranje w menn, m p ap ba w manti menn. Gon patnè menn, misye gen 14 an dèyè a menn. An Afrik, misye soti menn. Misye resi antre Ayiti. Misye antre a 140 ze elefan wi. Kaba!